M pral di nou yon bagay medam, piga n fache non. Bon, epi si n fache sa n ap fè? N ap kenbe m nan kòlèt, kote n ap jwenn mwen? Nou wè lè nou t avèk yon gason, nou kite gason, nou pa gason ankò paske gason t ap fè nou de seri de bagay ki pa kòrèk, oubyen se aprann n aprann ke gason kite avèk nou. Epi yon moman n ap met frechè sou nou, gade cheve nou, gade nou vin fre, n ap reyone de l'intérieur comme de l'extérieur, epi nou wè gason sa tounen bò kote nou, ap fraze, ap eseye di n koze, epi nou menm n ap di, oh, li rann li kont sa l pèdi, oh, finalman li rekonèt jan m te renmen l, oh, deyò pa gen anyen. Si se blòf, se blòf, kouri se blòf. Se tounen l tounen pou l wè si w aprann leson pou l fè w menm ti bagay yo ankò. M di w, blòf.